So, yeah, mwen nan konpayi a, sa pa fè two lontan. Mwen enskri an fevriye, 21 fevriye. Yes, so m gentan kalifye pou yon bag. M gentan kalifye pou yon bag 50 000 dola. So, bag yo kòmanse a 50 000 dola. Bag yo kòmanse a 50 000 dola, 100 000, 250 000. Yes, yes. So, bag yo, jan yo bay bag yo, se kòb ke w fè a. Kòb ke w gentan fè a, yo ap ba w bag ki egal avèk kòb la. So, ou fenk antre, ou gentan gen yon bag 50 000 dola, avan desanm, w ap fè 100 000, epi ou pral gen yon bag 100 000. So, sa se rèv mwen sa. So, TLC, TLC ouvri pòt pou tout moun, tout moun ka fè bon bagay si ke ou deside fè bon bagay. Ou konprann sa m di w? Si ke w deside fè bon bagay, w ap fè bon bagay. Tankou jan m toujou di, fò w toujou gen multiple income. Piko w sèlman stick avèk yon sèl fason lajan ap antre nan men w, ni 2, ni 3, ni 4. Tankou mwen menm, mwen gen plizyè fason. M gen plizyè fason lajan ap antre. Lè ou gen plizyè fason, menm si youn ta fè yon ti desann, paske w konnen biznis, biznis an jeneral, li gen up and down. Menm si TLC pap konsa, l poko konsa, paske biznis sa beni. M beni chak grenn pwodui, m beni chak grenn te, m beni chak grenn bagay biznis mwen beni. Ofis mwen tou, sa se ofis mwen. M toujou beni yo, m toujou beni team nan, m toujou beni customer yo, m toujou beni pou pwodui yo mache pou yo. Yeah, so piga w janm rete yon sèl fason pou lajan ap antre nan men w. So, lè ke m te fenk antre nan TLC an fevriye, li te pran m mas, li te pran m 4 mwa pou m te vin direktè. I mean, 4 semèn, sorry. Li pran m 4 semèn pou m vin direktè. Epi lè ke m vin direktè nan 4 semèn, epi apre sa, m kòmanse wè sistèm nan, m kòmanse wè bagay yo, m di, wow! M di, bon bagay! Ou chita lakay ou, epi kòb w ap vann, w al an vakans, w ap vann, epi w wè chanjman nan tout fason, mantalman ou vin panse yon lòt jan, ou vin pa kite moun pale ansanm avè w yon lòt jan, ou vin confident, ou vin fyè de ou. Epi nonm pami board yo, moun k ap fè G5, gwo moun yo. So sa vle di menm si m poko gen milyon an, but non m deja pami les grands. Non m deja, non m sèlman pami moun k ap fè milyon yo. So sa se yon gwo bagay li ye. Sa se yon gwo bagay li ye, sa se yon gwo bagay li ye pou Ayiti, pou Ayisyen yo, pou Ayisyèn yo. Yes, li yon gwo bagay. So m ap di mèsi avèk tout grenn customer yo. Ou, customer m yo anfen. M plis gen granmoun customer, kliyan, men granmoun kliyan sa yo, wow, m renmen yo anpil, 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 anpil. Epi sa ke m t ap di, si ke w konn achte nan men m deja, m te bliye di sa sou Facebook, oh boy. Si ke w achte nan men m deja, ou achte nan men m 5 fwa, m ap fè w kado yon sachè te. Sachè te a vann 59 dola 95, li vann 60 dola plis taks. Si ke w achte nan men m 5 fwa, m ap fè w kado yon, m ap fè w kado yon sachè, yon te. So, yeah, m te bliye di sa sou Facebook, lè m te sou Facebook la, m te bliye di sa. M te bliye di sa sou Facebook, yeah. Èske moun Brezil ka achte? Yeah, moun Brezil ka antre nan team nan, but mwen gen moun ki Brezil ki gen te a, ki gen pwodui a la, Brezil. So, sa vle di si ke ou Brezil, ou ka ban m nimewo telefòn ou, epi m ap ba yo l. Epi yo menm y ap vann ou te a alamen. But yo ap vann ou l pi chè, paske yo pote, yo fè livrezon, yo peye livrezon. So, sa vle di, si ke ou achte l, yo ap delivre l pi chè. Yeah, so, e sa ke mwen vle di nou, si ke m fè siksè ladan l, nou menm tou, n ap fè siksè ladan l tou, li pa enposib, li pa enposib, li pa enposib, li pa enposib. Li posib pou mwen, l ap posib pou ou. Ok? Yes. So, se konsa, se konsa. Bon bagay, bon bagay k ap pase la nan TLC. Si ke w pa konnen de konpayi a, konpayi a pa new, But se an tranble, se, m di tranbleman de tè, tranbleman de tè te pase m Ayiti. Se sa k fè m toujou ap di, pou m di korona, m di tranbleman de tè. So, konpayi a pa new, but se akoz de korona, gen anpil moun ki vin tande pale de li. Paske korona ki fè, hey boubou, se korona ki fè ke tout moun kounye a vin ap pale de TLC, oubyen tout moun ki te bezwen pèdi pwa, ki bezwen an pomad pou yo pase nan vant yo, tankou ti pomad sa, lè w pase l nan vant ou, li retire, li ede w ansanm avèk grès nan vant ou. Yes, se korona ki fè tout moun ki plis antre, paske team mwen an tou, se pandan korona, tout moun sa yo antre nan team mwen, paske m gen yon gwo team ayisyen, m gen tout kote, tout moun tout kote. Yes, so mèsi anpil. Ok, m ap voye m ap voye l prive pou ou. Yeah, kontakte m prive, kontakte m prive, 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 kontakte m prive. Èske nou renmen look la? M santi m cute. Ou konnen lè w ap gade w nan glas, ou di, wow, jodi a m leve, m fè ti makeup mwen, menm si m pa renmen met makeup, m fè ti makeup mwen, jodi a m leve, m di, wow, m cute. Nou konn santi n konsa? Èske nou konn santi ke nou konn leve yon jou epi nou santi, wow, yes. Nou santi, wow, yeah, gon bagay, gon bagay ki fèt, gon chanjman ki fèt. Yeah, m santi m cute. Ok? So, se konsa, 5, depi ou achte nan men m 5 fwa, m ap fè w kado yon pwodui. Tankou jan mwen di nou, m te bliye di sa sou Facebook. Facebook, m bliye di sa sou Facebook, 5 fwa, ou achte nan men m yon customer 5 pwodui. Epi sa ke m te di tou, free shipping pou pandan mwa a. M ap bay delivrezon gratis. Si pwodui yo vann 49,95 $, w ap jis peye 49,95 $ lan, ou pa bezwen, ou pa bezwen achte, ou pa bezwen peye livrezon an. Ou pa bezwen peye shipping nan, w ap jis fè m konnen, ou pa bezwen peye 13 dola konbyen, ou pa bezwen peye kòb shipping nan, w ap jwenn free shipping. Ou cute de nature, mèsi chérie. Ou pa bezwen peye shipping, shipping ou free. M ap peye, m ap take care de sa. So, sa vle di jis achte pwodui a, but fè m konnen avan. Fè m konnen avan, paske si w al achte l nan website la, w ap peye shipping, but si ke w fè m konnen sa, ou p ap peye shipping nan, shipping nan ap gratis. Ok? Shipping nan ap gratis. W ap jwenn tout bagay ou gratis. M kontan m bèl, tout bagay bon mwen. Tout bagay bon mwen. Ou konn sa k rive m? M mete plim zye pou la premyè fwa. M toujou mete, paske plim zye m long. M toujou mete an maskara, but jodi a m deside m mete plim je. E kòmsi plim je a fè m santi ke je a lou. E kòmsi m santi ke gon bagay ki sou do zye m, ki peze je a, ki vin fè m vin tounen Chinese. So m pa konnen si nou menm nou renmen mete plim je, but jodi a m te bezwen fè yon makiyaj, mete plim je sa yo, menm si, m pa konn si l byen kole, m pa konn si l pa byen kole, m pa pwofesyonèl. So, yeah. So, se konsa, si ke nou anvi antre, si ke nou vle fè pati de team mwen an, n ap jis peye 49 dola 95, si ke nou Etazini, n ap peye 49 dola 95, epi n ap antre. Lè ke n fin peye 49 dola 95 lan, n ap achte yon pwodui. Nenpòt pwodui ke nou bezwen achte. Lè ke n fin achte pwodui a, kounye a, n ap tou gen website nou, tout bagay nèt. Pwodui yo ap nan website la. Nou pa bezwen, lè yon customer achte nan men nou, nou pa bezwen al delivre an pwodui yo bay customer a. TLC ap regle sa pou nou. Nou pa bezwen fè anyen, TLC ap ban nou website avèk tout pwodui yo. Sa sèlman pou n fè advertisement, piblisite sèlman pou n fè. Piblisite sèlman pou n fè, epi lè customer achte nan men nou, nan website nou an, nou gen 20 dola sou chak grenn pwodui yo. Si l achte 5 pwodui, nou fè 100 dola. Pandan n lakay nou, on moun achte 10 pwodui, nou fè 200 dola. Sa se premye fason ke yo peye a. 200 dola. San ke nou pa envesti ankenn anyen, san ke nou pa soti pou n al delivre pwodui a bay customer yo. Men epi menm si customer a rele nou, hey, M pa bezwen pwodui ankò, m pa renmen pwodui a. Depi se li menm ki te fè l pou kont li, HCLC ap remèt li kòb li. Ou pa bezwen an afè ansanm avè l pou al remèt kòb. No. So, sa se premye fason. Epi gen 5 fason ke nou peye. 5 fason! But m di nou sa, ou gen dwa antre, m gen dwa antre, li travay pou mwen, menm jan li travay pou mwen anpil, konbyen kòb m ap bezwen? M gen dwa antre, li travay pou mwen anpil, m ap fè siksè, but ou menm, si ou gen dwa antre, si ke w pa atache ansanm avè m, tankou si ke w pa rele m, ou pa janm poze kesyon, ou pa konekte, ou gen dwa pa fè siksè paske biznis espirityèl, biznis espirityèl, fòk ou ba l tan. Menm jan avèk Bondye, fòk ou bay Bondye tan pou ka santi Sentespri. Paske lè ou pa priye, ou pa santi Sentespri. E menm jan tou ansanm avèk biznis, biznis vrèman espirityèl. Biznis espirityèl se pou ou konekte pou ka fè siksè. Tankou avan yè gon moun ki te antre, m bliye, m pa t ap janm di non l tou menm si m te chonje. Li antre, pandan l antre, li di, hey, kilè m ap kòmanse, menm moman l antre a, li gentan mande m kilè l ap kòmanse peye, kilè y ap kòmanse peye l. No, se pou w travay pou yo peye w. Se pou w travay pou yo peye w. TLC vini avèk yon bagay, yon lòt bonis ankò li bay, sa m renmen bonis sa, 2 bonis li bay m renmen sa yo anpil, paske chak semèn m kalifye pou yo. Yon bonis, premye bonis TLC bay, li rele G5. Pandan semèn nan, lè ou gen 5 nouvo kliyan, lè ou gen 5 nouvo kliyan pandan semèn nan, ou konn sa l fè pou ou? Lè ke w fin gen 5 nouvo kliyan yo, ou yo peye w, si 5 nouvo kliyan achte 5 bagay, yo ba w 100 dola, paske yo ba w 20 dola sou chak pwodui. Epi apre sa, konpayi a retounen reba w lòt ti bonis ankò, 50 dola. Li retounen ba w lòt ti bonis ankò, 50 dola. Sa rele G5, sa e ti bonis li bay konsa, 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 konsa. Sa vle di, menm si w antre jodi a, demen si Dye vle w gen 5 nouvo customer, lè ke w gen 5 nouvo customer, l ap ba w 100 dola, si chak grenn customer achte yon grenn bagay, epi apre sa l ap di, ok, bon m fè w kado yon lòt 50 dola ankò. Sa vle di l fè w kado yon lòt 50 dola ankò. Sa se premye ti bagay ke m renmen. Sa e pa nan 5 fason peye yo non, sa e ti bonis li bay konsa, konsa, konsa wi. Dezyèm fason peye, dezyèm fason ke yo ti bonis lan, yon bagay ki rele 250 club. 250 club sa, chak mwa, m toujou kalifye pou li. 250 club la, e chak semèn pou fè retail pou 250 dola. 250 dola sèlman wi. Epi chak mwa, TLC voye yon gwo box ba ou. Gwo box sa l voye ba ou a, chak mwa, pi fò anpil pwodui ladan l, li voye pwodui yo ba ou pou 250 dola. So, 250 dola, anpil pwodui pou 250 dola. So, sa vle di chak semèn pou vann pou 250, pou fè retail, retail sèlman, pou fè retail pou 250 dola and up, epi chak mwa ou resevwa pwodui sa yo. Ya, li bon, li bon, li bon, li bon. Bon bagay. Pa gen moun ki ka kritike l, epi tou moun pa t ap ka kritike l ansanm avè m tou, paske m ap byen pase nan TLC. Ya, epi m pwomèt ou, m pa ka pwomèt ou prèske, but mwen asire w, si ke w antre tou, w ap byen pase. Paske w pa gen anyen a pèd. E pa tankou yon bagay ke w pral peye pou envesti, ou pa gen anyen pou pèdi. Ou konprann? Ou pa gen anyen, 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 anyen pou pèdi. E kòmsi ou te al nan mall la la, ou te achte yon bagay, epi apre sa yo delivre bagay la ba ou, epi ou sèvi ansanm avè l. Se konsa TLC ye. Ou achte pwodui, yo delivre l ba ou, epi ou tou antre, ou tou enskri, ou tou gen website ou. Ou tou gen website ou, epi demen si Dye vle ou kòmanse fè kòb. Ou konprann sa m ap di w wi? So, yeah, se yon konsa, se konsa, se yon bagay konsa l ye. Se yon bagay fasil, konsa l fasil, konsa l fasil. M santi m cute. Gade jan m bèl. E pa ti cute non m cute. No, e pa kamera ki fè m cute la non, m cute de nature. M bèl tifi de nature. Mwen bèl tifi de nature wi. Ahh. Konsa, konsa, konsa. Men sa pwoblèm ki genyen, dan m pa toujou deyò konsa. Se live Instagram ki fè dan m deyò. Dan m pa deyò konsa, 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 konsa. M renmen ri, but m pa renmen ri anpil. Hey Farah. M renmen ri, but m pa renmen ri anpil, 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 anpil. Yes, dan m pa preske toujou deyò. 24/7. Wi. So jodi a la, m sot nan 2 meeting. I mean, m sot nan 3 meeting. M sot nan youn a 6 è edmi, ke m ta fè nan 1000 Haitian. Apre sa, lè l fini, m ale sou Facebook. Epi apre sa, m kite Facebook, m ale sou youn 9 è. M kite 9 è, epi m moute sou Instagram. Wè? So sa vle di, lè ke w bezwen yon bagay, ou pa dòmi. Malere dòmi anpil. But lè ke w grangou pou yon bagay, ou pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi lè w grangou pou yon bagay. Sa vle di, kounye a la, mwen bezwen yon bag 100 000 dola. M bezwen yon bag 100 000 dola avan desanm. So sa ke m pral fè pou m gen bag 100 000 dola, m ap travay. M ap travay, m ap rele customer, m ap pale avèk moun, m ap ofri moun pwodui. Ou konnen lè m te fèk antre nan TLC, men sa gen anpil moun ki antre, k ap fè biznis ki pè. Yo pè lè moun di yo non. Lè m fèk antre nan TLC, paske nou konnen gen anpil moun ki te konn ap pale ansanm avè m, zanmi Instagram, Facebook, yo pa preske zanmi vre. Gen anpil moun ki te konn ap pale ansanm avè m, epi pandan yo ap pale ansanm avè m, epi mwen menm m panse ke ok, yo te zanmi m. E pa zanmi non, m panse ke yo te, ok, yo menm ki t ap sipòte m. Epi lè m fèk antre nan TLC, oh, I was so excited. M ap fè pale, m ap ekri bèl paragraf, voye bay moun, bagay. 95% a moun ki te konn pale ansanm avè m yo, ki te konn ap di m, ki te konn ap di m, chak foto m mete k ap di m, ala cute, ala bèl tifi, you're so beautiful. 95% ladan yo pa janm reponn mesaj mwen, mesaj ke m te ekri yo a. Sa vle di 95% ladan yo fè stil sou mwen. So e sa ke m ap di nou, m ap di tout moun, fò, lè ke moun rejekte w, fò ke ou pa pran sa pou anyen, ou pa pran anyen nan vi a pèsonèl depi w nan biznis. Depi w nan biznis, ou pa sipoze pran anyen pèsonèl. Ou gen dwa wè w te ekri moun nan, moun nan te gen dwa di w, oh no, I'm not interested. Oh, m pa enterese non chouchou, ok, m pa bay sa yo pa pou mwen. Epi w ap gade moun sa yo, 2, 3 mwa de sela, w ap fè plis kòb ke yo menm yo te gen dwa fè nan sa yo ap fè a. Sa vle di lè m te fenk start nan TLC, si ke m te pran rejeksyon yo a pèsonèl, si ke lè yo te di m non, m te di, oh, moun sa di m non, ok, poukisa l di m non, enben ok, ban m bay konpayi a vag. Oh, chak lè m ofri kliyan, yo di m non. Oh, chak lè m kòmanse, m ap pale avèk moun, yo di m non. Non, lè yo te di m non konsa, m pa care. Lè yo di m non, yo pa li mesaj mwen, yo pa li mes, oubyen yo li mesaj mwen, yo pa fè m repons. M pa t bay sa enpòtans. Men kounya, an verite, m ap fè plis kòb pase yo. Epi e pa yon sèl income, non, plizyè income. So, lè n ap di konsa ke n pa gen kliyan, oubyen chak grenn moun, biznis pa pou nou, chak moun nou pale ansanm avè l pa sipòte nou, met sa nan tèt nou, moun ki konnen nou p ap janm sipòte nou nan biznis. Sa vle di, si ke nou n ap panse ke se fanmi, zanmi, frè, matant k ap vin sipòte n nan biznis, no, se pa moun sa yo k ap sipòte n nan biznis. Si n ap pase avèk moun sa yo sèlman, biznis nou p ap janm avanse, nou p ap janm pwogrese, nou p ap janm fè pa, nou p ap janm fè avan. Okontrè, zanmi an ap dekouraje w, epi lè l wè w ap fè, w ap moute, lè l wè w ap fè pwogrè, l ap kritike w. Lè l wè w ap fè pwogrè, l ap di, oh, sa piti sa te panse l te ye. Lè l wè w ap fè pwogrè, w ap avanse, w ap fè kòb, w ap fè thousand, w ap fè milyon, w ap fè kòb, sa l tande a, kritik. Paske fanmi, zanmi, frè, sè, whatever sa l te ye a, li rare pou moun sa yo sipòte w nan biznis. Moun ou wè pi fò foto ke w mete k ap di w ala bèl tifi, you so beautiful, you so nice, you so this, you so that, al ofri yon business opportunity pou wè. Genyen ladan yo, 50 pousan ladan yo ap di w no cheri, yo pap aksepte. Lòt la menm ap ouvri mesaj la, yo pap menm okipe w menm. So, si ke m te konn, e pa ti, si ke m, lè moun di m non, m te konn pran sa pou yon bagay, m pa t ap la kounye a nan TLC. M pa t ap la kounye a. Imajine l pou n wè. Panse ansanm avè l pou n wè. Nan 3 mwa. Panse ansanm avè l pou wè. Nan 3, 4 mwa. Epi m p ap kanpe la non. M gentan gen yon bag 50 mil dola. 50 mil dola bag. Lè yo ba w bag la, sa vle di se kòb sa w gentan fè. 50 mil dola ou plis. So, si lè yon moun te di m non, oubyen lè yo te di konsa ke TLC an, poukisa ekran an toujou ap fèmen? Oubyen lè yo te di konsa ke ok, twòp moun nan TLC, m p ap fè biz, m p ap fè siksè, epi lè sa w tande a m t ap okipe yo, paske sa de twa te di m, oh twòp moun antre nan TLC, ou p ap fè siksè nan TLC, oh give up, ou pa enterese, oubyen lè moun di m non, lè m pale ansanm avèk moun, moun di m non. E pa ti non m konnen m jwenn non. M jwenn plis non ke yes. E sa fè kounye a, m pa recruit moun rele ankò. M jis fè videyo. Lè moun antre, m di pi fò moun nan team mwen yo, lè yo antre se wè yo wè m, san yo ale ansanm avè m, yo kontakte m sou Facebook, oubyen sou entènèt, Instagram, yo antre. Paske nan vi a, pa gen anyen ke w ap fè ki bon pou moun ke w panse k ap sipòte w, sipòte w vrèman. There is no way. Sa pa janm fèt nan listwa. E lè yo wè w fin pwospere, e lè yo wè waw, e lè yo wè w ok, li mache vrèman wi. E lè sa yo vin di, oh, sa w te di m nan li toujou disponib. But kounya la devwa w kounya la, se pou w fè yo wè sa yo te panse a se pa sa. Yes. Se pou w fè yo wè sa yo te panse a se pa sa. Sa yo te panse de ou a se pa sa. Nan tout bagay nan lavi, pa sèlman nan biznis sèlman, nan tout bagay nan lavi. Nan tout bagay nan lavi. Travay, lekòl, w ap achte kay, nan tout bagay nan lavi. Moun ou panse k ap sipòte w la, yo pa janm sipòte w. Lè konsa, ou pral pran sa pèsonèl. L ap fè w, e sa k ap fè w give up pi fasil. Piga w janm pran anyen nan vi a pèsonèl. Twòp emosyon, e twòp emosyon ki fè n pa ka prèske rive. Twòp emosyon, tout ti bagay nou fache, tout ti bagay nou pran emosyon, tout ti bagay. Mwen menm tèlman m pa pran anyen pou emosyon, lè yon moun pa pale ansanm avè m mwen kontan. Depi w wè yon moun pa pale ansanm avè m mwen kontan. Sa w tande a tèlman m kontan m te gentan bliye non w. Menm si m te fè 10 an, 20 an, 30 an m te konn ap pale ansanm avè w, depi w pa pale ansanm avè m, m gentan bliye non w. On sèl bagay, si ke mwen menm ki antò, m p ap dòmi san m pa mande w ekskiz. M p ap dòmi san m pa pran telefòn mwen pou m ekskize w, paske e konsa m ye. M respekte tò m. Depi m antò, m toujou apologize. Men si ke w moun pa, tèlman m pa pran anyen nan vi a pèsonèl, si ke m pa antò, ou pa pale ansanm avè m, m di beni swa Letènèl. Sa fè m di beni swa Letènèl paske Bondye gentan chase w nan wout mwen deja. Paske m pa konnen ki pyèj ke w te gen dwa, ou te gen dwa bagay pou mwen. Pi devan, ki kote m ta pral tonbe, epi Bondye gentan epanye pyèj sa yo pou mwen, epi kounya nan moman sa la ou pa pale ansanm avè m. M di Bondye mèsi. M di Bondye mèsi pou tèl moun pa pale ansanm avè m. M beni non Bondye pou tèl moun ki pa pale ansanm avè m. Yes, paske Bondye gentan retire l sou wout ou. Pa pran anyen pèsonèl, gen de moun ki pa pale ansanm avè w, gen de moun k ap fè stil sou ou, gen de moun ki pa bagay. Bondye gentan retire moun sa yo sou ou, paske gen chemen Bondye pral pase ansanm avè w, moun sa yo pa vo anyen. Moun sa yo pa itil anyen. Gen de bagay Bondye ap fè ansanm avè w, ti enpav sa yo pa vle, pa vo anyen. Menm si w wè kounye a la yo pa bagay, yo pa pran valè, yo pa pran bagay, Bondye fè sa paske Bondye wè moun sa yo pa gen plas yo nan vi w. So gen de bagay k ap rive nou, se pou nou remèsye Bondye, se pou nou di béni soit l'Éternel. Se pou nou bay Bondye glwa paske pa pran anyen pèsonèl. Pa bay tèt nou pwoblèm, pa pran anyen pèsonèl. Oh, tèl moun refize m, tèl moun pa pale ansanm avè m, oh, se moun sa m te panse k t ap sipòte m, moun sa pa sipòte m vre, lè m te nan pwoblèm, moun sa pa sipòte m vre. Bondye fè sa rive w paske Bondye wè si l te vin sipòte w, pi devan, pi devan, li t ap tounen yon frèt kach pou l kale w, tèlman l t ap repwoche w. Li t ap di, oh, e mwen menm ki te konn prete ti dam sa kòb wi. E mwen menm ki te konn prete ti gason sa kòb pou l te manje wi. Yes. Bondye fè sa l pa prete w, Bondye fè l pa sipòte w, paske Bondye gentan konnen demen si Dye vle lè w t ap moute kò w, lè w t ap ouvri kò w, li ta pral kritike w. Demen si Dye vle, ou pa t ap menm ka ouvri kò w menm sou Instagram, sou Facebook, paske tèlman moun sa t ap kritike w, li t ap di se li menm ki te konn ba w manje. Se li menm ki te konn ede w peye kay ou. Se li menm ki te konn achte rad pou l te mete sou ou. So jodi a, Bondye fè l ba w do, li pa sipòte w, li pa prete w kòb, li pa bagay, pa pran anyen pèsonèl, se di Bondye mèsi. Moun sa pa pale ansanm avè w, pa pran anyen pèsonèl, di Bondye mèsi. Moun sa ap kritike w, moun sa ap chak grenn te ou ofri l, li pa vle achte nan men w, yes, pa pran anyen pèsonèl, paske moun pa gen futur, kote Bondye pral ansanm avè w, kite yo dèyè. Bondye gentan kite moun sa yo dèyè. Bondye di, an, an, kanpe la. Chemen m pral pran avèk demwazèl sa. Chemen m pral pran ansanm avèk mesye sa. Chemen m pral pran ansanm avèk jenn ti gengenn sa. Plas ou menm pa la. Plas pa w pa nan vi l. Plas, jan kè w ye, jalouzi ki nan kè w. Paske moun, sa ke mwen reyalize ansanm avèk moun ki jalou, yo pa janm reyalize ke yo jalou. Moun ki jalou pa janm panse ke yo jalou. Menm si w wè moun nan gen gwo kè, lè w ap pale ansanm avè l, ou menm, ou gen espri de discernement, ou gentan santi ke moun sa jalou. Epi lè moun nan ap pale ansanm avè w, moun nan di, oh, m rayi moun ki jalou. Nan kè w ou di, bon, jan moun sa jalouz, jan moun sa toujou ap kritike tèl moun, epi pandan se tan li menm l ap di konsa ke l rayi moun ki jalou. Yes. Moun ki gen gwo kè, moun ki anvi sa k pou lòt moun, moun ki toujou ap gen gwo tandans, yo pa janm reyalize sa. Yo pa janm reyalize sa. So sa vle di gen de moun ki soti nan antouraj ou, se di Bondye mèsi. Moun ki toujou ap kritike, pa janm reyalize sa. Ou pa wè moun k ap kritike, depi ou wè moun ap kritike moun bouzen. O, tan tifi sa bouzen. O, tout moun bouzen pou li. Tan tifi sa pa bon. M ba w defi, mande l yon ti pase l pou wè. Chache konnen ki stil de moun li te ye oubyen ki stil de moun li ye. Li bouzen anba chal epi l ap kritike yon moun ki ap fè bagay ki mal. Moun ki toujou ap kritike moun k ap fè bagay ki mal. Yon egzanp m ap pran ansanm avè w. Moun ki toujou ap kritike moun k ap fè bagay ki mal, se moun sa yo ki plis fè bagay ki mal pa yo a menm anba kabann. Pa ou menm nan menm, ou fè l pou tout moun gade. Bondye menm a vin retire w nan sa w ye a, paske w fè pou tout moun ap gade. Moun k ap kritike w la, li anni fè pa l anba kabann. So fò n fè vrèman atansyon nan biznis nou. Paske moun k ap vin detwi a pa parèt nan avèk bon vizaj. Moun k ap kritike w la, li pa parèt ansanm avèk yon bon vizaj. Pase pa l la, li fè l an kachèt pou moun pa wè. Moun ki jalou a pa parèt ansanm avèk yon bon vizaj, paske l mete jalouzi l lan an kachèt pou moun pa wè. Ha sèlman li vini, l ap detwi. M poko janm wè yon moun ki jalou k ap kritike moun pou l admèt sa. M poko janm wè yon moun ki pa bon, ki toujou ap pase nèg, k ap kritike moun pou l admèt sa. Yo pa janm admèt sa. Yo pa janm di, oh, E vre wi. Lè m te gen laj manmzèl, m te gen 25 an, m te gen 26 an, m potko marye non. M te fè pitit san papa wi. Epi ou menm menm ou fenk vini, moun nan gentan, ou gentan pa bon pou li. L ap kritike w, menm si matant ou, fanmi w, l ap kritike w. L ap kritike w, kritike w, bon bagay kritik la anfen, bouch. Kritik, jalouzi, bagay sa yo, m pa renmen yo ditou. E pa nan biznis, m gentan kite sijè biznis lan wi, kritik, jalouzi. M poko janm konnen. M poko janm konnen tankou mwen menm pou m fè yon bagay nan vi m pou m pa jwenn yon moun kritike m. Pou ti senp ti bagay. Pou yon moun pa kritike m. Fanmi, whatever nenpòt sa l te ye a, pou l pa kritike m. Ou pa m jwenn sa. E sa fè m pa janm pran anyen nan vi a pèsonèl. Pa janm pran anyen, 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 anyen ditou pèsonèl. Paske sa sèlman yo vin fè. Kritik. Kritik. Oh, e manti wi. Oh, oh, tankou te gon ti fi lè m te fèk antre nan TLC. M te konn di konsa ke si yon moun antre, m ap fè l fè 500 dola pa. Se konsa m te di 500 dola konbyen kòb pa semèn. Li di, oh, y a vin ouvri kò yo, tèl moun a vin ouvri kò l, a vin di konsa ke ou ka fè kòb sa pa semèn. Oh, manti wi. Kritik. Kritik. Epi men kounya la, TLC di nan 3 mwa, m gentan fè, m gentan gon bag 50 000 dola, bouch yo pe. Yo poup! Yo fèmen bouch yo. So, kounya, si m te okipe yo, si m te okipe bann palèlè sa yo, bann radòtè sa yo, bann eksklamatè sa yo, kon di kreyòl la, di kreyòl la pa pou mwen. So, si m te okipe moun sa yo, m pa t ap janm fè siksè. M pa t ap janm fè siksè nan vi a. Pa pran anyen nan vi a pèsonèl, please. Tande m. Tande m. So, wanna share my life? Delian. Someone share my life. So, yeah, pa pran anyen nan vi a pèsonèl. Koute m. Sa rive m. Sa rive m. Sitou nan TLC. Sitou nan TLC, tankou, lè w ap gade pou wè, w ap di, wow, moun ou wè t ap pi kanpe ansanm avè w. Moun ou panse ki t ap pi sipòte w. Moun ou panse ki t ap toujou la pou ou. Moun ou panse ki t ap toujou, anfen. M di, oh! Se konsa biznis te ye? Se konsa siksè te ye? Ya. Moun ki jalou de ou a pa janm admèt ke l jalou de ou. So depi w wè Bondye retire yon moun nan lavi w, cheri doudou, beni swa Letènèl. Moun sa te sipoze ale deja. Epi demen se m bliye non l. Demen se m bliye non moun nan. M di, oh, m te konn pale avèk tèl moun vre. M bliye non moun nan. Ya. So lavi a e konsa l ye. Lavi a pa gen anyen. Pi w ap bay tèt ou anyen, okenn pwoblèm. Si w ap bay tèt ou pwoblèm nan lavi a, w ap fou. Si moun ap kri, tout sa w ko fè, moun ap kritike w, w ap fou. E moun nan menm al dòmi lakay li, al wonfle, epi ou menm w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa yon moun te di sou ou, oubyen w ap bay tèt ou pwoblèm, tankou, ane, but konfidans sa, konfidans sa ke mwen gen kounye a m pa t genyen l lontan. M sonje an 2000, an 2017, 2018, 2018, 2018, gon moun ki antre sou Facebook, e sa fè m pa t konn poste foto Sky ankò. Lè Sky te, ki laj Sky te gen? Sky fèt an 2016, 2017 li gen 1 an, 2018 li gen 2 zan, 2019, an 2019 sa te pase, wi, yes, 2019, 2019 m te vrèman depresi, m te vrèman gon depresyon sou mwen an 2019, Sky te gen 3 zan. So, gon moun ki moute sou Facebook, on ti bebe konsa, m pa konn si n te konn istwa. Li lave dèyè ti bebe m nan. Joure Sky, bouzen, li gen lè li te gen yon pwoblèm ansanm avè m. Moun toujou gen pwoblèm ansanm avè m, m pa konn poukisa. So, joure Sky, pale tenten, vye betiz l ap di, l ap di timoun nan. Epi sa w tande a, m pran l pèsonèl. M pa konn moun nan non. M pran l pèsonèl. Moute sou Facebook, tonbe kriye. Tonbe kriye pou sa moun nan di. E apre sa, m reyalize, m di, ki tenten sa? M di, ki tenten sa m ap fè la? Moun nan fin fè bagay la, Satan voye l vin fè bagay la, Satan voye l vin manifeste tenten an, e pandan se tan mwen menm menm, san m pa konnen, mwen kriye pou li, mwen resevwa malediksyon an, epi apre sa m chase l. But nan moman an, ou konprann sa m ap di w wi, paske depi w pran yon bagay pè, yon moun di w yon bagay tenten sou ou pran l pèsonèl, sa vle di ou manifeste l nan vi w. So sa vle di, mwen pran bagay la, m al kriye sou Facebook, e kòmsi se Facebook t ap fè yon bagay mwen. E ale wè moun nan, moun nan ap dòmi, l ap byen wonfle. Moun nan ap bay gwo kout wonf li, pandansetan mwen menm m pran l pèsonèl. Ou tande wi? Pandansetan mwen m pran l pèsonèl. Se sa fè m di w lè self esteem ou pa high, pa wo, ou pa ka deal avèk biznis. Ou pa ka deal ansanm avèk social media. Ou pa ka deal ansanm avèk bagay sa, ou pa ka vin kanpe pou ap fè live, paske moun yo ap fè w kouri. Ou pa ka panse ke w ka mete yon cheve akansyèl nan tèt ou, san ke w p ap jwenn kritik. Si w pa vle, si w pa vle gen kritik, retire cheve akansyèl la. Paske yo la pou sa, kritik! Yo pa konnen w y ap di w betiz. Yo pa konnen w y ap pale. Yo pa konnen w y ap voye moute. Yeah. Yo pa bezwen konn anyen. Yo pa bezwen konn anyen. So, yeah. So, sa k pou te di w, sa k pou te di w, se pa yon moun ke m, lè moun ap di w betiz konsa, tout sa ke w fè, sitou sou social media, y ap kritike w, y ap pale w mal, y ap bagay. Sa k pou di w se pa yon fanmi w ki dèyè paj la? Panse avè l. Sa k pou di w se pa yon moun ke w rekonèt ki dèyè paj la? Jalouzi. Li pa lòt bagay non. Moun fè jalouzi pou nenpòt ti bagay. Moun fè jalouzi, yo gen menm cheve akansyèl la ansanm avè w. Ou wè cheve a? Ou mete l, li fè w byen. Yo mete l, li fè l sanble avèk yon ti baka. Lè l anba foto w, li tonbe di anpil betiz. Sa k fè sa? Jalouzi. Ou menm menm, w al pran sa l di a pèsonèl, w al pran sa l di a pèsonèl, epi sa w tande a, ou gentan manifeste tenten sa l di a nan lavi w. Ou gentan manifeste vye koze a nan lavi w. Sispann, lè yon moun kritike nou, depi yon moun pran tan l pou l ap di w betiz, depi yon moun pran tan l pou l ap kritike w, gentan met nan tèt ou ke w gentan nan yon pi gwo nivo pase moun nan. Si w pa t nan yon pi gwo nivo pase moun nan, moun nan pa t ap janm ap pèdi tan l, jan tan moun presye, jan ou te gen dwa fè lajan ansanm avèk 1 inèdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan, pou yon moun pran inèdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan pou l ap di w betiz, san l pa konnen w. Pou yon moun pran inèdtan, 2 zèdtan, 3 zèdtan pou l ap kritike w. So, depi w wè yon moun fè sa, ou menm met nan tèt ou, oh yes! Oh yeah! Ebyen, ebyen, m se yon sipèsta! Mete nan tèt ou ke w se yon sipèsta. Paske si w pa t yon sipèsta, moun pa t ap pèdi tan yo nan ou. Moun pa t ap pèdi tan yo pou y ap di w betiz, pou y ap di pitit ou betiz, pou y ap denigre w, pou y ap di w vye bagay. Paske nivo pa w anlè. Moun nan ap gade w anlè, men ou anlè a wi l ap gade w. Sa vle di, li ka wè tout kilòt ou, tout anndan rad ou. Sa vle di, si l pran tan l, pou l, je l anlè pou l ap pede gade w konsa, kou l fè l mal wi. Je l anlè pou l ap pede gade w konsa, se paske l ba w valè. Si l pa t ba w valè, li pa t ap care. Si l pa t ba w valè ou menm ki anlè a, paske depi yon moun pran ti tan l lan, li pa al bay mari l love, li pa al fè sèks ansanm avèk mari l, li pa al fè sèks ansanm avèk madanm li, se ou menm l ap siveye, se paske li gade w wo. Li gade w wo. Li ta renmen nan plas ou. Li ta renmen nan nivo w. Li pa ka rive. Epi sa w tande a, jalouzi. Jalouzi manifeste. Jalouzi manifeste. W ap vann ti to w. Oh, se fo vant ou mete wi. Se fo bouda. Men paske l pa gen, paske l pa gen vant plat wi. Bon bèt m ap ba w la. Paske l pa gen, li pa gen vant plat. Si l te gen vant plat, li pa t ap janm pèdi tan l nan vant, nan vant ou menm ki plat. Si l te nan nivo w, si l te nan nivo w, vant plat, vant cheve, cheve akansyèl nan tèt ou, ki nan tèt li tou, cheve akansyèl li fè l byen, li pa t ap janm pran tan l li menm pou l al kritike w. Paske li gentan wè l nan nivo a deja. Moun ki nan nivo a pa kritike moun ki nan menm nivo avè l, se moun ki anba k toujou ap kritike moun. Se moun ki anba k toujou ap fè jalouzi de moun. Paske si ke w ap fè, si ke w ap fè 50 000 dola pa mwa, m ap fè 50 000 dola pa mwa, m pa ka kritike w. Paske m nan menm nivo ansanm avè w. Okontrè, m ap sipòte w. Rèn sipòte rèn. Depi w wè yon moun ap fè yon bagay, yon jèn fi ap fè yon bagay, yon jèn fi ap sipòte l, se paske waw, menm si l pa, menm si l poko gen kòb menm jan ansanm avè l wi, w ap di waw, moun sa gen mantalite rèn. She's a queen. Li se yon rèn. Paske li aji tankou l. Li pa jalou. Li pa kritike moun. Li ta renmen pou moun nan genyen. Li pa janm di ok se mwen menm ki pou te genyen pito. Yes. E pa sèlman, e pa lajan sèlman, e pa nan bagay sa yo sèlman ki fè w, ki fè, ki fè w ou aji tankou yon rèn, w ap sipòte moun, but jalouzi a, depi w jalou, depi w jalou, depi w ap kritike moun, ou pran moun nan pou pi wo pase w. Paske w pèdi tan w nan moun nan. Tan sa poukisa w pa al lekòl pito? Tan sa poukisa w pa rantre nan TLC pito? Tan sa ke w ap pèdi a poukisa w pa chache yon bagay ke w pou fè avè l pito? Sa vle di ou panse ke ou ka al kritike yon moun ki met, ki fè yon bagay. Ou panse ke ou ka al kritike yon moun dèske moun nan mete yon cheve akansyèl nan tèt li? Moun nan anvi mete cheve akansyèl li, moun nan anvi plim je l 17 longè. Kite moun nan, lè moun nan bouke, moun nan di, ah, mwen tire tenten sa yo. Paske mwen menm konsa m ye, m pa janm atache anyen. M pa janm atache anyen. Ou gen dwa wè, semèn, semèn sa te sot pase a la, m fè tout tan avèk cheve natirèl mwen. Tout tan ansanm avèk cheve natirèl mwen, cheve natirèl m ap pede mete, cheve natirèl mwen sèlman. Epi jodi a ou wè m gen dwa leve, m mete yon bagay nan tèt mwen. Mete, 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 mete yon cheve. Yes. So se konsa li ye. Se konsa li ye. Epi l pa gen pou vann. Wi, moun nan ap kritike. Sa menm jwenn li menm. Avan m fè Sky. Yo di, yo di m al, m al fè, m al fè vant mwen, m al retire grès nan vant mwen. M di, enben ok. Avan m fè Sky, yo di m al retire vant mwen, mwen m pa diskite. Apre m fin fè Sky, yo di ankò m al retire, m di, damn, m di, enben m gen kòb. M gen kòb. Moun sa yo, si w okipe yo, w ap fou wi. Bagay serye w ap fou. Bagay serye w ap fou, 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 fou. Ou p ap viv. Ou p ap viv. Men mwen menm, anfen. Wè, wè, 2020 sa se pou mwen li ye. Tèlman m grandi. M grandi. Epi ankò, m ap ban nou yon ti konsèy ankò de zanmi. Sa ke m reyalize nan zanmi. N ap tande m? Depi nou wè yon zanmi, kit li te yon zanmi fi, kit li te yon zanmi gason, depi nou wè zanmi an, tout sa n fè, tout sa ke nou fè, zanmi an toujou ap kritike nou, zanmi an toujou gen yon bagay ke l ap di nou ki negatif, klase l, retire l. Ou yon zanmi, bon zanmi an, menm si zanmi an konnen ke w fè yon bagay ki mal, menm si zanmi an konnen ke w kouche ansanm avèk plizyè moun, l ap pase sou yon chemen, l ap vin sou ou tou dous, san l pa menm di w bouzen. On egzanp mwen pran. L ap pase nan yon chemen ki vrèman, vrèman swa, pou l pa menm ta, pou l pa eseye blese w. Paske moun sa rele zanmi. Zanmi pa konn kritike zanmi. Zanmi pa sipoze ap kritike zanmi. Depi w on zanmi, tout sa ke w fè, li toujou jwenn yon negativite l ap pote, l ap pote vini yon negativite, l ap ba ou yon negativite, konnen 2, 3, 2, 3 ane ou p ap genyen l ankò. 2, 3 ane ou p ap genyen l ankò. M gen best friend mwen, Gina. M konn fè bagay, m konn fè, m konn fè bagay ki mal, m konn pale lèd ansanm avèk moun. Lè l ap pale ansanm avè m, li di, hey, kòman w ye? M di, m anfòm, l kòmanse pale, l kòmanse pale, l kòmanse pale. Li di, oh, ou te pale ansanm avèk tèl moun? M di, ya. Li di, ok. Li di konsa ke w panse ke si yon moun te pale ansanm avè w konsa, l pa t ap fè w mal? M di, bon, m panse, li di, panse pou wè. Li di, li retounen repran pawòl la ankò, li pase l. Li di, si yon moun te di w tèl bagay konsa, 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 èske ou panse l pa t ap fè w mal? M di, wi, l t ap fè m mal, wi. Li di, an, ou wè bagay la? Si w pa renmen lè yon moun fè w yon bagay ki mal, ou pa sipoze fè yon moun yon bagay ki mal. But li pa jije m. Li pa jije m. But si ke w gen yon grenn zanmi oubyen ou gen de zanmi, tout sa ke w fè moun nan ap jije w, se jete w. Se jete w, on zanmi pa sipoze jije w. On zanmi, se eklere pou l eklere l pou ou. Li pa sipoze ap jije w on bagay ke w fè ki mal, l ap panse ke li nan pi gwo nivo pase w, l ap panse ke ou menm ou se yon sinner, ou fè peche, li menm menm li tifi fidèl. L ap mache kòmsi men Jezi la, men li menm nan l ap mache. Yes, on zanmi pa sipoze, on moun, yes, pa sipoze fè sa. Tankou jan m di a, pa gon grenn moun ki pafè. Pa gon grenn moun ki pafè, menm si w wè Bondye te vin mouri pou tout moun, pou tout moun, but moun pa pafè. Depi w sou tè a, ou pa pafè. Oh, gon moun ki di menm congratulation. Yes. So, avèk bagay congratulation nan, men sa ankò pou zanmi ankò. Ou poko janm wè gen de twa zanmi, ou poste yon foto. Yo pa janm parèt anba foto a pou yo felisite w. Yo pa janm parèt anba foto a pou yo ta di w, wow, congratulation. Yo vin di w li an prive. Yo vin di w sa an prive. Sa k fè yo vin di w sa an prive? Vòlè yo ye, asasen yo ye. Tèlman yo pale w mal. Tèlman yo pale w mal, yo pa vle lòt moun konnen ke si yo te konn pale w mal, tout pale w mal sa, kounye a yo vin di w li an prive. Yo vin, epi ou menm ou panse ke son, sa fè m rayi lè m poste yon foto pou moun nan pran foto a pou l al di m mwen bèl fanm nan mesaj. M konn ouvri mesaj la m pa reponn yo. Menm jan w gen kran, ou pèdi tan w pou w vin felisite m an prive a, e menm jan tou w ka felisite m pou tout moun wè. Ki diferans? Ki diferans? Tèlman w konnen w pale mal, tèlman ou konnen ke ou fè moun panse ke ou pa janm konn pale ansanm avè m, oubyen w pa nan nivo m, oubyen w pa bagay mwen. Menm jan ke w ka di m bèl tifi sou mesaj mwen, e menm jan w ka al anba foto m tou al kòment bèl tifi a. Sa vle di w panse ke m pral okipe w? Yes. Yo, anfen, yo fè m sa anpil. Ou wè mesaj. Oh, ala cute. Oh, bèl, nice. Se ton anpil tonton y ap voye ban mwen. Epi lè w poste yon foto, oubyen lè w bagay, pa gen youn ki di w congratulation. Tèlman yo pale w mal. Yo pa vle moun konnen si yo nan afè ansanm avè w. Paske gen de mal yon moun vin pale w. Ap di, epi moun nan al kòment anba foto w. A moun li t ap pale w mal la, moun nan ap di, oh. Moun sa ipokrit. Jan l pale tifi sa mal, epi apre sa l al kòment anba foto l. So sa vle di tèlman moun nan pale w mal, li pa ka kòment anba foto w. So kounya l al vin ekri w an prive. Sa vle di ou menm ou panse yon bon congratulation, yon bon felisitasyon vre. Hehey! Ou fou. Ou fou felisitasyon wi. Si l te yon bon felisitasyon, yon bagay ki bon pa nan kache non. Ou pa konnen lè w renmen yon nèg, menm nan lari ou ye ansanm avèk mari w. E konsa wi. Tèlman w ap bo nèg la wi. Paske yon bagay ki bon, ou pa ka kache l. Ou pa ka kache yon bagay ki bon. Donk, lanmou ansanm avèk mari w, madanm ou, ou soti ansanm avèk mari w la, ou pa ka ret tann pou antre lakay ou, pou retire tout rad sou ou, pou di cheri men bagay la, paske ou pa ka kache l. E menm jan tou avèk moun k ap vin mete prive, avèk mesaj prive, o, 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 ou bèl. Epi m fèk sot poste yon foto wa, yo pa ka di m bèl nan foto a. Poukisa yo an prive wa? Poukisa w an prive wa vin felisite moun? Poukisa, poukisa w ap felisite yon moun an prive? Ki diferans sa avèk prive epi pou tout moun wè? Tèlman w pale moun nan mal, ou pa vle, ou pa vle pou lasosyete wè jan w konn ap, jan w konn, jan w konn moute sou do moun nan pou ap graje do moun nan. Ou pa vle lasosyete wè sa epi w ap vin di sa an prive. Ipokrit. Yes. Ipokrit. Ya, yo fè m sa, yo fè m sa anpil. An prive, tout bagay se an prive. An prive. Ou pale m mal twòp. Wi, ou pale m tèlman ou pale mal, ou poste foto a la pap. M pa konn sa, si e kopi, m pa konn sa ou fè avèk, avèk foto a. Menm foto sa ankò, yo pran l, yo voye l ba ou ankò nan mesaj ou. Genlè e kopi yo kopi l. Yo voye l ba ou ankò nan mesaj ou, epi y ap di w felisitasyon, oubyen y ap di w, oh you so beautiful. Nan kò di. Nan ki, gad yon tenten. Sa moun sa fè m la? Nan kò, ou nève wi. Ou di sa moun sa fè w la? Sa moun sa fè w la? Yeah. So, fè vrèman, fè vrèman atansyon. Ah, siveye yo! Bondye di veye priye. Veye priye. Veye yo. Veye yo. Wi. Veye yo. Oh, palan de sa, m gen, m gen yon moun sou, sou paj mwen, sou Instagram. Moun Facebook mwen yo bon bagay yo menm. Mesye yo, men Facebook mwen banm love. Tèlman moun Facebook mwen yo banm love, yo banm love nan tout tout danm. Ya fè depi m sou Facebook m toujou yon souri. So, m gon, m gon moun sou, sou Instagram mwen. On mesye. Chak foto m poste, Pa, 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 pa. Genlè tèlman nèg sa bay anglè, m pa konn kote, si on liv l al ouvri. Al ouvri liv la epi l tonbe lage, lage anglè nan lestomak mwen. Tèlman l bay anglè. Gon foto m poste, la vin, la vin, la vin ekri bagay foto an prive. Bagay serye. M di l hey, m di l menm, menm jan ke w ka di m bèl la, m di al comment. Oh, I'm gonna do that. M di, eh, go. Go do that. M di l menm jan ke l ka di m bèl la, al comment. Sa vle di genlè pou madanm ni pa wè si l nan dèyè m. Genlè pou madanm ni pa wè si l ap, si l ap voye ti kè ban mwen nan, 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 nan comment mwen yo, sa vle di l rete la. Li rete la nan mesaj. L ap voye ti bagay ban mwen. Yeah, so, veye yo. Thank you, chérie, thank you. Yeah, veye yo, paske, Lè m di w m kontan, m kontan lè moun pa pale ansanm avè m. M vin kontan kounye a lè moun, m pa t konsa, tankou jan m di nou an 2019, I was so depressed, mezanmi. M pa t janm konnen si depresyon te konn, te reyalite. 30 an wi. Ou konnen on moun gen depresyon a 30 an? M granmoun wi, 30 an. Ou konnen on moun gen depresyon a 30 an lè w ap di why, poukisa w poukisa w gen depresyon sa epi pandansetan ou gen tout bagay? Ou gen tout bagay an jeneral, ou gen tout bagay, ou gen kay, ou gen machin, ou gen pitit, ou gen mari, ou gen tout bagay pandansetan w depressed, sa k fè sa? Pou sa moun ap di de ou? Sa k fè sa? Ou pa vle mete yon cheve jòn abri, kòman rele sa? Arc-en-ciel nan tèt ou, pou sa moun ap di de ou? Tankou jan m di nou, si w pa gen high self esteem, ou p ap ka deal ansanm avèk pèp nou an non. Si w pa konn kiyès ou ye, ou p ap ka deal ansanm avèk pèp ayisyen non. Yo ap, tèlman y ap kritike w, tèlman y ap joure w, yo ap, si w pa, si w pa gen Jezi nan lavi w, y ap voye w al tiye tèt ou, epi apre sa y ap di w la gen dyab ki manje w. Yo ap voye w, bouch yo, kritik, yo ap voye w al tiye tèt ou, Epi sa w tande a, di, oh, m te gentan wè sa. On matlòt li genyen ki fè l tiye tèt li. Epi apre sa, moun nan ap dòmi. L ap wonfle. Paske l pa gen kontwòl sa l ap fè a. Li pa gen kontwòl pale l ap pale moun mal la. Li pa gen kontwòl sa. Yes. Li pa gen kontwòl sa. Al okipe moun tande. Al okipe moun. Ou pa, m pa di moun nan al abiye. E pa sa m di w non. Paske fò w konnen ke Bondye ap gade w, gon je k ap gade w, e pa sa m di. But si ke w anvi mete cheve jòn abriko sa nan tèt mwen an, pil koulè sa, epi pou ka bay moun ou feeling, pou ka sanble avèk yon lòt moun pou mari w ka plis renmen w, fè l paske l ap fè mari w avè w kontan avèk Bondye kontan. Bondye apwouve sa. Moun nan pa apwouve sa, sa e biznis moun nan. Moun nan k ap kritike w la, sa e biznis pa l. Paske si ke w gen yon fwaye, fwaye a kraze, ou konn sa y ap di w, oh, m te wè sa pou ou. Oh, m te wè sa wi. But yo pa t janm di konsa ke, oh, petèt ke se paske li te konn abiye tankou yon ti granmoun. Figi l te toujou gra. Yo p ap di sa, non. Paske se yo menm ki te mete w nan pozisyon sa. Y ap di, oh, m te wè sa pou ou. Al okipe yo, tande. Al okipe, al okipe moun k ap pale, k ap pale Chinese. Y ap fin pale w mal e yo, se tan, e wonfle, yo al wonfle. Menm gwosè pim vant yo. Ebyen y ap kritike w chak sa w, depi w mete yon ti foto. O e plastic surgery l al fè wi, wè yo met ti vant li plat. E mwen ou pran sa pèsonèl. Ou mouri. Ou mouri. Ou mouri wi. Tankou mwen menm la m gon mari m. Mari m pa konvèti e mwen k konvèti. Mari m renmen chak vire tounen pou m ap fè lòt stil. Ansanm avèk cheve m, ansanm avèk zong mwen, ansanm avèk bagay. Whatever. Mari m pa renmen cheve natirèl. Fò cheve a blo. Tankou jan chak mwa m toujou ale nan Dominikèn yo al blo cheve m. Oh! Si m al okipe moun sa yo k ap di m konsa ke mare tèt mwen, kite cheve m natirèl bagay. Lè m divòse, ou konn sa y ap di? Y ap di yo te wè sa wi. Oh, m te wè sa pou li. Y ap di, oh, m te wè sa pou li. M te gentan santi fwaye sa, maryaj sa pa t ap rete. M te gentan santi relasyon sa pa t ap dire. M te gentan santi sa. Men yo p ap janm wè si e bouch yo ki fè sa. Yo p ap janm panse ke si e panse, si e kritik yo t ap ba ou twòp epi w ap viv. W ap viv de yo. W ap viv de sa moun panse de ou. Moun nan pa Bondye, ou pa ka viv de sa moun panse de ou. Moun nan pa Bondye, ou pa ka panse de sa moun nan panse de ou. Ap viv, ap fè moun plezi. Kote ou kapab, ou menm sèl grenn moun wi. Maten, lè ke w leve, fò w pwononse sou tèt ou. Paske ou pa konn valè bouch moun ki pwononse vye bagay sou ou. Se pou ou menm, se pou w kòmande tèt ou, se pou w kòmande nanm ou, se pou w kòmande lespri w ke lavi w pap pase mal. Se pou w di ke ou pa dakò pou w anba, se pou w anlè. Ou pa dakò pou w dènye, se pou w premye. Ou pa dakò pou w ke, se pou w tèt. Lavi pitit ou pa gen dwa pase mal. Ou se yon lidè. Ou se yon lidè. Ou se yon lidè, ou pa yon follower. Tout sa ke ou touche, beni. Se pou tout sa ke ou manyen, beni. Se pou travay ou beni, se pou lekòl ou beni, se pou zanmi w, tout kote ke w pase, zanmi w ke w ap chwazi, se pou w reyisi ansanm avè yo. Ou pa gen dwa janm pòv ankò nan vi w, ou pa gen dwa janm mande prete, ou pa gen dwa janm kriye dèske w pa gen kòb. Se pou pwononse pawòl sa yo sou ou maten, midi e swa. Paske ou pa konn kisa ki pwononse mal sou ou. Se pou ke ou di, se pou non w site pami les grands. Se pou non w site pami les grands. Ou menm k ap gade m la, non w ap site pami les grands. Moun ap bezwen chache gen nimewo telefòn ou. Moun ap bezwen anvi pale ansanm avè w. Tout sa ke ou ap travèse kounye a yo, sa e pa anyen. Paske sa Bondye gen pou ou, lavalas pa ka pote l ale. Pa dekouraje. Lavi w p ap pase mal. Ou p ap mouri mal. Pa gen anyen k ap rive w paske so Bondye deja kouvri w. So.